Vi m t ap mennen yè a, m pa ka mennen l jodi. Yè m te vòlè, jodi a se pou m kite vòlè. Yè m te landyèz, jodi a se pou m kite landyèz. Ey, gen moun ki tèlman tripotay, menm sou mò li fè tripotay. Pafwa gen kèk moun ki mouri byeneme, kò l ap dlo l ap grate la anba tè a, yon pwotestan pa pale l mal. Wi, yon pwotestan ka pale l mal. E l ap manje avè l, l ap bwè avè l. O, o, Bondye beni w sè m, Bondye beni w frè m, m kontan wè w, ipokrit. Jezi wè w! E si w pa repanti, w pral nan lanfè! Wi, Jezi wè kè w. Lè w kanpe yon kote, se pa ou pou di w kretyen, se pou yo di, a, sèvant sa se yon kretyèn, sèvitè sa se yon kretyen. Men gen anpil nan nou menm la, nou tèlman mal avèk levanjil la, lè nou anndan legliz la, wòb la kouvri pye nou, men depi nou deyò a, e lang nou kouvri pye nou. Aswè a, avan w bay, Letènèl mande santifikasyon. Avan w bay, Letènèl mande yon vi apa. Jan pastè a wè m legliz la, se konsa pou l wè m nan lari. Jan m ap pale byen de sè a legliz la, se konsa m pale byen dèyè do l. Jounen jodi a gen anpil fidèl ki pa renmen madan pastè a. Malgre y ap bwè, y ap bwè avè l, y ap manje avè l, y ap pale l mal. Mwen, Bondye fè m yon gras, lè m ap preche m pa gen patipri. M preche ni pou pastè, ni pou evanjelik, ni pou tout moun nèt. Paske Bib la pa di konsa ke pran sa, kite sa. Bib la di konsa, ni pastè a, ni evanjelis la, kèlkeswa moun li ye a, depi w pa mennen yon vi lasentete, ou pral nan lanfè. E sa fè lè m kanpe kèlkeswa kote m kanpe, m preche ni pastè a, m di ke pou pastè a mennen yon vi sentete e pou legliz la mennen yon vi sentete. Sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Se pa sèlman ou menm ki bezwen sove, pastè a bezwen sove tou. De menm pou lajan tou, si pastè a di w bay, li menm tou se pou l bay. Si pastè a di w bay, se pou pitit li bay, se pou madanm li bay. Si pastè a di w bay, pa fè tripotay, li menm li pa dwe tripotay. Si madanm pastè a di w konsa, kite landyèz, li menm tou li pa dwe landyèz. Jounen jodi a byeneme, gen moun ou pa ka fè konfyans ankò. Lontan ou konn vin kot pastè a, ou esplike pastè a vi prive w. Li rele madanm li di sa. E madanm li gon pi bon zanmi rele pi bon zanmi l di sa. E pi bon zanmi gon pi bon zanmi rele di sa. E pandan legliz la konsa tout moun ap fè stil sou yo konn tout sa k fèt. Se sa k ap kraze legliz. Men Jezi ap vini. Èske ou prepare? Jezi Kris revyen byento. Èske w prepare? Èske w vle kite vi w ap mennen an? Èske lè m ap bay lan, èske m bay avèk yon kè ki pwòp? Èske m bay avèk yon kè ki pi? Ah byeneme, pou bay tout lajan sa pou achte chè sa, pou pastè a resevwa l pou Bondye pa resevwa l, ay travay an ven. Pito m pa t bay anyen. E m ap di sa tou. Pastè a, w ap tande pastè, ou mèt di Bondye mèsi anpil tande. Paske gen moun ki pa bay, se Bondye fè l pa bay. A pase eta kè sa. Gen moun la si l bay yon 5 dola meriken byeneme, l ap mache tout mache a pou di konsa se li menm ki bay kòb pou legliz la konstwi. L ap di se e li fè pastè a men yon ti kòb vèt wi. E levanjil frajil wi. E sa fè nou menm lè predikatè, lè pastè, ede otè yo priye, paske preche levanjil pa dous. Pafwa lè w fin preche konsa, lè Bondye touche kè moun, aswè ou menm predikatè ou pa ka dòmi. Poukwa nou panse sèl nou menm ki gen konba? M konn fin preche la, m konn fè nwit lan, m pa ka dòmi non. Non, m pa ka dòmi non, jiskaske l jou wi. A kilè legliz la lage? Hein? A 9è? Ok. M p ap voye n ale twò talè paske m pral lwen. Legliz, gran kou piti. Avan w bay Bondye, bay Bondye tèt ou avan. Bay Bondye kè w avan. Paske si w pa bay Bondye kè w, li p ap resevwa sa w ap bay lan. Paske Bondye pa wè sa w ap bay lan, men Bondye wè kè w. Labib rakonte nan Jenèz, lè Kayen al bay ofrann nan, li bay Bondye yon bagay ki pa bèl, ki pa bon. Men Abèl bay Bondye yon bagay ki vo lapèn. Lefètke Kayen, li bay Bondye yon bagay ke l pa bezwen, yon bagay ki pa fè l plezi, sa rale yon malediksyon sou li. E sa fè gen moun anndan legliz la, ki se de ofrann y ap bay se ofrann Kayen. Se dim Kayen. Yo pa repanti. Lè Letènèl rele Kayen, li pale avè l. Kayen pi move, ògèy pran l. Gen moun la sèvitè, menm si w kenbe l nan flagran deli, menm si w kenbe l men, ou wè l ap fè sa, ou pa ka kite l non. Li di w, e, ou pa konn wè yon moun, yon vòlè kay kase yon kay, pandan vòlè a kase kay la, li anndan. Ou menm ki mèt kay la, w ap antre, li pi move pase w. E si w panse l ap touye w. Demen ap di w, gen de pechadò la, pastè a pa ka di kite peche. Depi pastè a di kite peche, li rayi pastè a. Non, byeneme, ou pa ka al nan syèl konsa. Ou pa ka nan syèl konsa. Letènèl p ap resevwa w. Se pa lè Jezi Kris vini ou pral prepare, men ou dwa prepare pou tann Jezi Kris. Èske ou janm wè yon machin kanpe ap tann moun? Se moun ki kanpe ap tann machin. Jezi Kris p ap kanpe al tann ou, se ou pou kanpe pou tann Jezi Kris. Men lè w ap tann li an, èske w ap mennen yon vi pwòp? Wi pastè mwen vle bay. Mwen menm si m ta yon pastè legliz, si m ta yon pastè legliz. Nan tèm sa a, sèvant la pwoche bò kote m, m se menm pèsonn. Kesyon m ap poze w, kòman w viv avèk Bondye? Èske vi w pwòp avèk Bondye? Èske w mennen yon vi de sentete avèk Bondye? Sèvant, ou wè 5000 pèsonn sa? Si w pa t mennen yon vi de sentete avèk Bondye, se mwen k pran l, men Bondye pa resevwa l. E Labib rakonte, gen yon vèv ki pral fè, gen yon moun, Labib rakonte nan Matye, li di konsa ke, si toutfwa w gen yon pwoblèm avèk yon moun, ou pral depoze yon ofrann, se pou w retounen al rezoud pwoblèm nan apre sa pou w depoze ofrann nan. E sa fè m di konsa, ou pa ka bay san la sanktifikasyon. Se pou bay, se pou mennen yon vi pwòp avèk Bondye. Pandan w pral bay la, èske w pa gen moun nan kè w? Èske w pa gen moun ou rayi? Èske w pa gen moun ou pa vle wè? Èske w pa gen moun ou te ofanse jodi a? Gen moun ki chita la, konsyans li mò, paske gen moun k ap kriye sou li, li pa pran konsyans. Gen moun ki chita la, fwaye entèdi menm ki kraze. E li still ap leve men anlè, oh, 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 nan syèl m prale, ou pa pral nan syèl okenn kote. Oh, Ayisyen, oh, nan syèl ou prale. Ki bò? Fwaye entèl ou kraze. Men yo chak, akoz de ou menm entèl chite. Akoz de ou menm, sèvant te kite levanjil. An, kè w pa fè w mal. Ou poko kretyen. W ap chante se vre, w ap di beni swa Letènèl se vre, e gon mesaj evanjelis evanjelis Telor preche, li di konsa ke ou pa menm moute kamyonèt la. E menm si w te moute kamyonèt la, ou pa moute pou rive, ou moute pou rive rete nan. Gen anpil moun la pastè, ou pa bezwen fatige w. Moun Bondye rele fè apèl avè l la, pastè a pa bezwen nan goumen avè l. Lè Bondye fè yon apèl avèk yon moun, nan apèl la, li gen obeyisans, li gen amou, li gen la sanktifikasyon, li renmen moun, li rayi sa ki mal. Lè pastè a egzòte l yon bagay ki mal, li pa joure, men l pran konsyans. E lè l pran konsyans, lè l kot Senyè a, li mande Senyè a gras. Bon men, pastè a di kite sa, ou tèlman fache sou pastè a, kòm ou pral pale devan Lesenyè ou pral mande l gras. Pa bliye nan kòmansman sa yo te di w, yon moun ki gen ògèy, se yon moun ki pran pozisyon kont Bondye, ki fè fas kare ak Bondye, k ap goumen avèk Bondye. Lè pastè a di w yon bagay, lè w kanpe kont pastè a, lè w panse se avèk pastè w ap goumen, epi se avèk Bondye w ye. Paske se reprezantan Bondye sou tè a, oubyen nan legliz lan. Lè w respekte pastè a, ou respekte Bondye. Lè w pa vle wè pastè a, ou pa vle wè Bondye. Sa m ap di a, m pral montre w li biblik. Lè apot Pòl ap mache touye kretyen, pandan li pral Jerizalèm, li pral touye yon kretyen, li pral touye gwoup kretyen yo, li kwaze avèk Letènèl sou wout de Damas. Jezi Kris di l, Sòl, Sòl! Li reponn, Kiyès ou ye? Mwen se Jezi Kris w ap pèsekite a. Kesyon an poze, poukisa l pa di konsa, ou se, mwen se, poukisa l pa di konsa ke, poukisa w ap pèsekite kretyen yo? Men poukisa se li menm li di? Pa bliye nan Efezyen, Bib la di konsa ke Jezi Kris se tèt legliz la, legliz la se, lè w renmen yon sèvant legliz la, se Jezi Kris menm ou renmen. Lè w wè yon ènmi ap pèsekite w, nan Malachi chapit 2 3 vèsè 11, li di w jenerasyon se kite lekòl. Tout moun k ap rann lavi san somèy. Depi w wè moun nan ap rann lavi san somèy, kèlkeswa baka l ye, li te.